ankò. Ou bezwen souri ak madanm ou. Ou bezwen aprann di madanm ou, chérie, tu es belle, ou je t'aime. Fi a se sa l renmen. Yo rele sa retwovisiv. Se konsa, se pou fi. Men gason renmen vizyalite. E sa k fè ou se fi ranmase chita w papa. Ranmase kò w paske gason renmen vizyalite. Pa kite lwen w. An m poko marye avè w, anpi pou w ap penetre m, sa sa vle di la a? Ou gentan fin konnen m. Ou bezwen gen yon karaktè pou w kapab defann koz ou, paske wè si fi te konn fòs li. Sa yo t ap fè tout gason mache. Men, si w pa konn fòs ou tou, ou vin yon payaya. Men, m sonje mwen te Kanada, gon fi mwen byen, m te rekonèt li trè byen, gen pitit li ki gran, ki doktè, nou te lekòl, li te nan lycée des jeunes filles, mwen m te nan lycée Toussaint. Epi, li di m konsa ke li fè 2 pitit. Men sa k fè l 2 pitit, li te bèl vre. E di m sa k fè l 2 pitit yo, a se aprè l vin marye, se paske tout kote l pase y ap di l bèl, li bèl, li bèl, li kite bèlte a pote l ale. Zanmi m, ou bèl nan yon ankadreman de figi. Si se jèn fi w ye, kèlkanswa fi w ye, ou bèl nan ankadreman de figi. Men w bezwen anbeli sèvo w. Anbeli kabòch ou. Pou kèlkanswa moun nan ki vin frekante w demen an, sa w, e pa, ou mèt fè sa w vle, se yon flè ou ye, flè a gen pou fane. Men si w te anbeli tèt ou, ebyen gade, tout gason, m ap di w bòn fèt jodi a, men w ap di m, m ap di w bòn fèt, men w ap respekte m. Pa gade ankadreman an. Mentnan, nou di konsa, e m ta renmen w konprann, ou lè sa w wè dè defo anbarasan, que nous sommes bien heureux de corriger avant menm yon lòt moun wè l. Lè w al gade nan glas la, ebyen defo w genyen an se pou korije anvan yon lòt moun wè l, se sa w al gade nan glas. Ebyen, mari w maten an se yon miwa. Gade mari w epi di cheri tu es un miroir. Gason renmen sa wi papa nou two m sonje m tap fon maryaj epi m te di se yon bagay e yon dam nouyòk te vin nan maryaj sa dam nan jwenn mwen li pran adrès mwen pou l ekri m pou l remèsye m pou lè m tap fè maryaj la gade ou gen mari w lap kondwi avè w Li fon kou li kouche li fon kou la di cheri ou gwo chofè vre. Èske ou konprann? Gason pa bezwen anyen, li bezwen yon reyon se lekla de sa l ye a. Mentnan aujourd'hui c'est la fête.